M pa gen kote pou m fè, m pa gen kote pou m fè. M pa gen asepte moun nan men mwen. Pa gen okenn mo pou dekri tray melanje ak doulè dam sa ki lage poukont li ak Asepte moun nan men mwen. Bandi ak zam abò yon Prado te kidnape yo nan Maryani, komin Kafou, alòske yo t ap sòti nan fineray manman mari l. Mont. Frè m, yo pran m, m te atè a toutouni. Yo mete yon vye mayo sou mwen san kilòt, pye atè, yo pran sandal mwen. Monte yon Prado, yon fanm met linèt nan je yo pou pa wè direksyon y ap pran. Kon nou fin monte machin nan epi gon dam ki mete on linèt nan je nou chak. Sa vle di m pa wè deyò, m pa wè anyen. Yo al ansanm avèk nou. Madanm ak tout mari nan men ravisè yo ki mande 250 mil dola pou libere yo. M ba yo nimewo telefòn nan, lè yo rele ti sè m nan, yo di konsa, degaje w, mache a 250 mil dola pou vin pran moun yo si w bezwen yo an vi. Ti sè m nan di konsa, m pa gen kòb non, nou pa gen kòb sa, nou e malere nou ye, nou pa gen kòb sa. Yo di w ap degaje w wi pou vini a kòb la, si w pa vini avè l se ou k ap wè l. Se kay yo ki oblije vann pou jwenn 120 mil dola nan yon premye tan pou bay ravisè yo. Men mesye yo pa t pran konsyans. M fè kòb la wi, men se 120 mil dola yo ban m pou kay la wi. M di pran l non. Kounye a l di men kòb la nan men m kisa pou m fè? M di bon m pase w youn nan mesye yo pou yo di w sa pou w fè a kòb la. Se youn nan yo k ap libere. Mari a deside rete, men voye madanm ni ale. Yo di konsa, e 120 mil dola yo bay wi, kiyès nan nou k pwale? Mesye a di w mèt voye dam nan ale. Kounye a yo voye m, yo pran m, m te atè a toutouni. Yo mete yon vye mayo sou mwen san kilòt, pye atè, yo pran sandal mwen. Y al ban m 50 dola. Yo ban m yon ti bwat telefòn, yo pran yon sim nèf, yo mete ladan l, yo ban mwen l. Yo mete m nan yon zorye epi yo ale avè m sou bis. Yo ouvri pòt machin nan, yo di m desann. Madanm nan libere, men se pou al bouske lajan pou libere mari l, anpil presyon sou do l paske mesye yo raple l yo pa gen depo pou kontinye kenbe moun. Akote kay li ki vann, madanm nan oblije likide tout lòt. Sandout, avan Papouch mouri, li te anvi di madanm ni yon dènye pawòl. Men li pa gen tan. M al lakay mwen, m vann tout sa m te gen. M prete, m pran eskont, m fè 50 mil dola. M pote l ba yo. Li te sèlman leve men l lè madanm nan parèt kote bandi yo lage l. Se 9 milimèt ki te separe lavi ak lanmò l, yon twou bò kòt li, souf li koupe. Yo tiye mesye a ban mwen. Yo tiye l aprè tout kòb m fin bay, m vann kay mwen. M pa konn sa m pral fè. Lè m pran l pou m mennen l lopital, m pa gentan rive lopital ansanm avè l, li mouri. Papouch Bien-Aimé, 37 lane, ki gen menm laj ak madanm ni, yo renmen depi lè yo te gen 14 an, yo marye a 22 an. Depi lè sa a, y ap viv ansanm, bat dlo pou fè bè pou rive pran swen pitit yo. Yon sèl gason m te konnen depi a 14 an nou renmen. Nou marye a 22 zan. Mari a pa t janm ka kenbe dlo nan je l paske ravisè yo pa t sispann vyole madanm ni anba je l, san konte anpil chaplèt yo pran nan men bandi yo. Sa depi yo fin fimen an yo vin kouche w ou pa vle y ap bat ou. Li toujou ap kriye. Li toutotan m ap rele, ap rele. Finalman, se jounen madi a, dam nan resi wè doktè nan lopital jeneral pou konnen eta sante l. Gérald, yo toujou fè dosye nan pediatri a? Ok. N ap fè yon dosye pou li. N ap antre nan baryè la, epi gen 2 anga la ladan yo, l ap fè dosye. Kay li ak tout lòt bagay li te posede vann, mari l nan mòg, madanm sa pa konn ki sen pou l rele, ap tann kèk bon samariten pase wè l sou wout difisil sa. M ta renmen pou leta ede m, pase m pa gen anyen nan men m, m pa konn sa pou m fè. E pou rezon sa k fè m vin la pou m ka jwenn yon sipò, m pa gen fòs. Gen anpil moun ki ak lapenn nan kè, y ap chèche yon zanmi, yon fanmi yo pa wè. Ensekirite ann Ayiti, menm mò a pa epanye. Bandi ak zam deplwaye, kidnape, vyole moun lè yo vle anba bab Leta sa a k ap chante Nou pa kè. Kilè bandi ap sispann fè lalwa? Kilè dlo ap seche nan je divès fanmi? Kilè moun ap ka sikile pou p ap veye kidnapè? Kilè tou y ap sispann ame ti nèg nan geto? Kilè chèf isit ap aprann demisyone lè yo pa kapab? Kilè, kilè, kilè Ayiti ap sispann sanble ak chanm gason otorite pa bò isit ki fè sa yo vle avè l? Yo tiye mesye a ban mwen. Yo tiye l aprè tout kòb m fin bay. M vann kay mwen. M pa konn sa m pral fè. Macguerson Philistin, Caraïbes FM.